Bonjou, bonswa mes amours. Jodi a mwen pote videyo sa pou nou. Nou kapab konn ki moun k ap pale ansanm avèk nou. Se atis Liline. Jodi a mwen pote videyo sa pou nou pou montre nou lè n ap vwayaje kòman pou nou abiye mes amours. Nou kapab wè bèl abiman sa yo. Se zo bagay. Lè w fè yon abiman konsa pou vwayaje, se sa nèt. Foto yo vrèman bèl. E yo moutre w jan pou w abiye a. Li vrèman mòdòp mòdòp. Ok? Waw, ou fè yon abiman konsa, w ap tèlman santi w fre. Fò nou konnen kòman pou nou abiye lè n ap pati, lè n ap vwayaje, lè n ap monte avyon. Nou pa ka mete nenpòt abiman sou nou, paske nou deja konnen nou pral jwenn ak tout tip de moun nan avyon an. Ou pa ka mete yon abiman sanfouk pou konsa pou monte nan avyon an. W ap chwazi mete yon bon pantalon sou ou. Ou kapab mete pantalon jeans, men ou p ap abiye tankou pou mete pantalon an, pou pantalon an tèlman sere w pou l tonbe grate w. W ap mete pantalon an on ti jan pa twò lach, pa twò sere. Tankou pou si ou konnen lè w nan avyon an, ou ka pran nenpòt 5 èdtan. Pandan w ap vwayaje, w ap pran nenpòt 5 èdtan. Men fò pantalon an pa twò sere sou ou pou w ka santi w nòmal avèk pantalon an. Ok? Pou w ka jwe kò w nan avyon an. Epi, toujou sonje, lè nou mete rad lan, fò nou toujou gen yon djakèt sou nou anlè, manch long, pase nou pral santi fredi. Nou gen pou nou menyen l sou nou, pou nou pa twò frèt, pou nou mete l sou nou, pou nou pa frèt, pou nou ka alèz nan avyon. Fòk nou alèz nan avyon an, mes amours. Epi fò nou fre, fò nou toujou gen yon ti valiz, nou gen yon malèt, nou gen yon ti valiz nan men nou, epi pou nou ka enjoy nou. Se ti videyo sa mwen te pote pou nou, mes amours. Enjoy nou avè l, ok? M ap toujou pote videyo pou nou. Nou konnen m la pou sa. M ap pote bèl ti videyo pou nou, ok, mes amours? Je t'aime. I love you. Take care. M renmen nou tout.